Bonjou, bonswa tout moun. Byenveni sou chanèl mwen an. Se Kingly Services. Ok. Jodi a nou pote yon ti videyo pou ou ke nou panse ki vrèman, vrèman enpòtan pou ou menm ou ka wè. Ok. So avan ke nou kòmanse, nou pataje ti videyo avè w, pa bliye abòne avèk chanèl la. Ok. Abòne avèk chanèl la pou ka toujou jwenn ti videyo enfòmasyon sa yo, ti videyo ki vrèman enpòtan sa yo. Especially moun ki nan, espesyalman pou moun ki soti nan, ki soti Ayiti, ki soti sou, ki pase sou fwontyè a oubyen ki vin nan Joe Biden, ki pa ko vrèman gon papye nan, ki pa ko gon, e pa ko vrèman, ki pa ko gen yon papye nòmal nan peyi a. So, tout moun konnen depi ou poko gen papye nan peyi a, ou pa vrèman stab, ou poko vrèman stab, ok? So, especially si se jan de moun sa ou ye, ou vrèman bezwen abòne avèk chanèl sa, paske n ap montre w tout kijan ou kapab fè pou vin gon status, yon status ki legal, epi n ap montre w, menm si ou pa moun ki vin nan Joe Biden, menm si ou te gentan nan peyi a deja, ou gen rezidans, ou gen citizenship, gen anpil bagay ou poko konnen, ok, nou ka, n ap aprann ou, n ap montre w de seri de bagay pou konn kijan pou ka ede yon fanmi w oubyen yon zanmi w kèlkonk ki nan sitiyasyon sa. So, nou p ap fè twòp pale anpil, nou pral gade ti videyo sa avè m kounya. Si w s on moun ki monte sou Biden, fè yon ti kanpe, tande videyo sa. Sa monte nan may mwen pou m fè yon ti pale ansanm avèk nou. Wè nou monte, oubyen sa k prèske monte, k ap tann imèl, sa yo aplike pou yo, ki gen espwa pou yo monte, ban m di nou ti bagay. Wè si w gentan la deja oubyen w prèske la, itilize telefòn nan k nan men w lan pou li fè w avanse nan direksyon k ap bon pou ou. Sa m vle di ba w la, si w poko pale anglè, ou gentan la, ou bezwen anglè a. Aprann on 5 a 10 mo pa jou. Ou gen dwa poko al lekòl anglè, men w kòmanse ap aprann kèk mo. Mo vi kouran ki ka ede w, bagay de toulèjou ke w ka aprann. Jis aprann yo, paske y ap ede w. Lang nan, ou sipoze pale l. Sa se premye bagay lè w rive nan yon peyi, ou ka debloke tèt ou. Sa se 1. Dezyèmman, chèche wè kòman pou w ta jwenn yon ti kòb pou w wè yon avoka imigrasyon. Poukisa? Paske ou gen sèlman 2 zan. M pa kwè menm Biden konn ki plan l gen pou ou aprè 2 zan. So, ou menm fòk ou pran plan pou tèt ou. Moun ki ede w, ki fè w monte a, se yon sèvis li rann ou l fè w monte, m pa kwè l ou konprann aprè 2 zan li still responsab ou pou l konn kisa pou l fè avè w pou w ka gen rezidans, pou w ka fonksyone. Non, moun sa pa responsab ou. Sa vle di ou vin isit tou granmoun. Fòk ou konn kisa w ap fè. 2 zan se yon bagay anvan w bat je w ki pase. Sa m panse m te ka di w, se ke chèche wè si w te ka pale yon avoka imigrasyon ki ka ba w detay. Ou menm tou, si w gen konesans nan afè imigrasyon, nenpòt moun k ap tande m la, si w gen enfòmasyon sou afè imigrasyon, si w se yon avoka pou afè imigrasyon, ede yon frè, ede yon sè, ba yo enfòmasyon, ba yo ti detay. Kòman pou yo ede tèt yo. Paske, m konn tout moun pral lage kò yo nan maryaj. Men pèmèt mwen di w sa, chans pou maryaj la vin redui. Ou konn sa k fè sa? Paske nou menm ki deja isit, nou pa egare. Nou konnen monte w monte, jenn gason, s on fanm w ap chèche pou marye rapid. Ou menm tou jenn fanm, monte w monte, m konnen s on nèg w ap chèche pou marye rapid paske sa s on fason ki pi rapid, ki pi efikas pou w ka jwenn rezidans ou on fason pap pap. Men cheri, ou pa panse moun isit gentan konnen yo pral bloke w tou pou yo konprann èske se rezidans lan w vin pran oubyen w renmen yo vre? Sa se 1. Ann di se e lajan w ap met deyò. Nou pa bezwen pale bagay la twò klè. Ann di se lajan w ap met deyò. Ou konn konbyen moun ki pral kòmanse manje lajan plizyè moun e ki pral bay moun boulòk e se si w pa ka rele yo nan leta, ou pèdi kòb ou, pandansetan se efò w te fè pou w te bay kòb la. Sa vle di tout sa m ap di w yo la, m ta renmen gon enfòmasyon pou m bay but malerezman mwen pa gen enfòmasyon pou m ba nou paske m pa nan aktivite imigrasyon. Men sèl sa m ka di w, itilize telefòn ki nan men w lan pou avantaj ou. Chèche enfòmasyon ki lòt fason moun ka gen rezidans san ke se pa marye sèlman. Paske se si ke gen lòt fason. Pa egzanp, ou gen dwa chèche konnen si w ouvè yon biznis legal kòm etan yon antreprenè, paske se pa nou tout ki monte ekonomi nou pa bon. Gen nan nou ki monte ki te gen ti kòb nan men nou. So nou gon bagay nou ka kòmanse nan Etazini pandan nou la ak ti kòb nou monte an. So, chèche konnen si nou aplike kòm yon antreprenè, konbyen kòb nou sipoze, ki tip de biznis, ki grandè biznis lan sipoze genyen pou nou ka kalifye ki pou pèmèt ke nou gen rezidans. Sa se 1. Dezyèmman, chèche konnen ki karyè rapidman ke nou kapab etidye kòm etan pwofesyonèl nan peyi a, kòm peyi a bezwen pwofesyonèl pou yo kenbe pwofesyonèl, ke ou kapab kouri pran, si anglè w gentan nan yon nivo, yon fason pou ka gentan pwofesyonèl anvan 2 zan pou aplike pou rezidans, pou bay tèt ou rezidans. Paske, koridò a pral redwi nan aktivite maryaj la. Fè je w kale, mete tèt ou deyò paske w sot kote w sòti a pou tonbe la, m pa kwè w ka fin rive la aprè 2 zan pou nan cho pou kase tèt tounen. So, fè je w kale, konsèy mwen pou ou, itilize telefòn nan k nan men w lan pou avantaj ou, chèche enfòmasyon ki enterese w paske 2 zan se yon bagay ki pase rapid, pa pran tan w pou gaspiye tan w, pou gaspiye enèji w nan bagay ki pa ka mennen w nan direksyon ki pou ba w rezidans. Paske peyi a w gentan ladan l deja oubyen w prèske vini oubyen ou nan wout e imèl w ap tann, nenpòt sa k ap pase an, chèche bagay ki pou mennen w nan direksyon ke w bezwen ale a. Epi konsa, w a rive pi byen. Sa se ti konsèy mwen pou.